Kontrèman ak sa anpil blòdè te ka panse, abòde yon fi ke w rankontre nan lari pou la premyè fwa, se yon bagay ki trè senp e trè fasil tou. Men fòk ou konn fè sa pou w ka fè sa. Ou ta renmen konn kòman yo fè sa? Enben li ret ak ou menm pou gade videyo sa jiska lafen, kote Byennèt Plis pote pou ou 5 ti prensip ki ka pèmèt ou byen rive sou yon fi ou rankontre pou la premyè fwa. Ou konn sa l ye deja, Byennèt Plis se yon lekòl li ye pou tout bon djètlimen. Ou renmen travay la? Ebyen meyè fason pou sipòte travay la, se jèm, pataje epi kòmante. Se jan n sot di w la, depi nan kòmansman videyo a, se 5 ti prensip ki trè fasil. Premye ti prensip la, ou pa dwe ap koutize yon fi k ap mache menm. Sa m pral di w la, tout nèg ki metrize l'art de la séduction konnen sa trè byen. Premye bagay ou dwe fè pou koutize yon fi ke w rankontre nan lari, se kanpe fi a. Se kaptive fi a, fè l imobil menm. Si w pa fè sa, blòdè, fi a pral gentan met nan tèt li, ou p ap regle yon bagay serye vre. L ap pran w pou timoun piti. Depi w wè fi a se mache l ap mache, li prese, oubyen li di w li prese, li p ap ka kanpe, se kite l ale. Oubyen tou itilize de estrateji pou w ka di l, se yon enfòmasyon m ap mande w. Oubyen di l tou, se yon sèvis m bezwen. Fi toujou renmen rann moun sèvis. Wè depi w di l sa, ou gentan kaptive l lontan blòdè. Dezyèm ti prensip la, blòdè, se prezante w trè rapidman. Kontrèman ak sa anpil blòdè te ka panse, se fè yon pakèt literati avèk fi a. Monchè, fòk ou konnen byen se yon moun ki prese, li pa gen tan pou l pèdi. E se nan lari ou rankontre avèk li, ou pa konn kisa l pral regle menm. Yo trè fasil, di fi a men kòman w rele, san neglije fòmil de politès yo, salye l oubyen di l bonjou. Di l men kòman w rele, epi rapidman pou l ka ba w non pa l tou menm. Twazyèm ti prensip la se fikse yon kontrent de tan. Trè rapidman, moun ou pral koutize a, di l sa p ap pran anpil tan. Glise ti mo sa yo di, jis ban m yon segonn. Si w remake apre kèlke minit, anyen pa mache, fi a pa okipe w menm, konnen teknik w ap pase a, li p ap fonksyone pou li. Bay vag. Paske fi pa twò renmen lòske moun ap fè chen nan pye l, ap anmède l twòp. Katriyèm ti prensip lan blòdè, se byen anplwaye tan w e fè diferans lan. Se jan nou te di w nan kòmansman videyo a, ou fèk rankontre avèk yon moun, se pa le moman pou w ap lanse w nan yon long konvèsasyon avè l, yon konvèsasyon k ap pran dèzè. Rapidman, pwopoze moun nan yon randevou. Si li pa aksepte, pwopoze l yon lòt. Fè diferans lan, se kontrèman avèk anpil blòdè ki toujou gen tandans a kouri pran nimewo telefòn fi an. Anpeche yo tonbe nan sa tande fanmi. Si fi an enterese, l ap ba ou nimewo. Oubyen ou itilize yon lòt estrateji. Senkyèm ti prensip lan blòdè, se rete moun ou ye a. Rete orijinal. Rete orijinal se yon règ fa pou la sediksyon blòdè. Pa chache jwe yon wòl ou pa ka jwe, ni imite yon lòt moun tou blòdè. Tout tan ou rete moun ou ye a, w ap pi sedwizan ke jan w te ka panse l la. Mwen di tout moun mèsi paske ou te pran tan w pou gade bèl ti videyo sa. Pou n ka toujou egziste, pou n ka toujou antre lakay ou avèk bèl sijè konsa, se jèm, pataje, kòmante epi abòne.